Kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt. E nan aprèmidi an, kòm nou kapab wè ke e m t ap pale sou zafè e Guy Wewe an, ki t ap pale sou nèt lan, ki t ap fè anpil bri, anpil moun t ap bay kòmantè, e anpil dyaspora te fache tou, e nan fason ke yo te konprann jan misye te di bagay yo. But, e lè nou tande repons misye bay lan, se pa vrèman e sa misye te di a egzakteman. But, misye bay e anpil bagay ki pa verite tou nan yon sans. E pa bliye lontan nou konn ap fè radyo, nou konn ap fè TV, e nou pa t gen ase resous kote pou nou al chache enfòmasyon. E kounye a, m panse li vrèman, e li pa enteresan oubyen li difisil pou yon moun ta kanpe pou ap bay nenpòt enfòmasyon ke ki pa sa e nenpòt moun ka fè rechèch sou li paske se pa e etanke ou se yon animatè, ou se yon moun ki nan radyo, sa pa vle di ke se ou menm sèlman ki gen aksè a chèche enfòmasyon. So enfòmasyon la pou tout moun. So, premye bagay ke ou di ki pa bon, kote ke ou fè konnen e pòv, pòv vle di e low income. E yon moun ki nan low, ki nan klas low income, ou pa pòv, ou pa pòv ditou. E m panse ke si w chèche byen, w ap konprann sa ki low income nan. M panse gen pòv, sa w vle di an, ki se poverty. And klas sa, ki ka fè 20 000 ou mwens, 20 000 ou mwens. Epi yo pa menm di l de yon endividi, pa menm yon endividi, se tankou yon household. Household lan vle di ke mwen menm a madanm mwen gen dwa fè 20 000 dola ou mwens. So, nou konsidere tèt nou kòm moun ki pòv. Men imedyatman nou fè 20 000 ou plis de 40 000, sa se low income. So, nou nan low income, kote ke nou fè plis ke 20 000 dola. Ok. Apre sa, nou gen middle class lan, ki se at least ou fè 39, 40 000 brale. So, pou nou pa di rès yo, so middle class la nan 40 000. So, Guy Wewe, yon moun ki fè 40 000 dola pa pòv, and li pa nan menm nan klas pòv, li pa menm nan low income. Ok. So, sa vle di yon moun ki fè 40 000 dola, li kòmanse nan middle class. Ok. Li kòmanse nan middle class, si m pa twonpe m. Yeah, m te fè kèk rechèch tou mwen menm. So, kòm ou konnen, tout bagay yo, yo la pou tout moun. Nou chèche, nou chèche e nou jwenn. So, yon moun ki nan low income at least ka, e gen plizyè fason yo bay li. Yon moun ki fè mwens ke 19 000, 20 000 a 20 000 ou mwens, yes, ou ka rele l yon pòv. But yon moun ki fè 40 000 dola pa ane, li pa pòv. E m panse ke si yon moun fè 40 000 dola, l al chache Medicaid nan state, nan nenpòt state nan Etazini an la, l al chache Medicaid oubyen food stamp, depi l fè 40 000 dola pa ane, ou p ap jwenn èd la. Paske yo pa menm konsidere moun sa kòm yon low income. Moun sa se yon middle class. And then, e pòv pa vle di low income. M pa konnen. M pa konnen kòman ou entèprete l ou menm, but si w gen yon lòt fason ou kapab di l, but low income pa vle di ke ou se pòv pou sa. Ok? Yon moun ki fè mwens ke 20 000 dola, of course, ou ka rele moun sa pòv, but yon moun ki fè plis ke 19, ki fè plis ke 20 000, ki nan 40 000, moun sa pa nan klas pòv ditou, li nan low income avèk middle class. Ok? Thank you very much.